E, gade nou. Wè, pou n ap gade moun sa yo la, plis wè nou k avèk bagay sa nan do yo, se lapolis k ap mache dèyè yo. Depi wè yo gen la, yo ouvri ti biznis lan atè a la. Wè jan yo ye la, depi yo wè lapolis yo, yo tou mare li yon fwa. Wè li? Tou mare li, epi yo mete yo nan do yo. Pou wè kòman mizè, mizè le pli souvan, mizè lakay nou, mizè yo trè di, n ap swiv yo avèk swen pou nou wè kòman sa ye. Yo pa osi fasil, sètadi vi yo pa osi fasil jan nou panse a. Lè yon moun rive nan yon peyi w ap viv, se chache konnen kòman pou nou fonksyone, pou nou òganize nou, pou nou viv. Sètadi ke, wè, wè la, w ap swiv toujou, w ap swiv toujou, tout sa se moun yo gentan pase. Lapolis gentan pase sou yo la deja, epi y ap eseye retire tèt yo, de manyè aske pou lapolis pa jwenn yo ankò. Wè li, yo mare l ak tout ti kòd yo. Ok? Bagay yo un petit peu di. Lè nou pale de òganizasyon, de asosyasyon pou nou soti, dimwens pou nou retire tèt nou nan twoub ke nou ye, li bokou, li saj e li enpòtan. Li saj e enpòtan, sètadi lapolis gentan tcheke yo la deja. Yo ranmase. Lapolis tcheke yo, yo ranmase. Epi, kan lapolis yo fin ale, epi yo retounen remete yo ankò. Wè yo la? Yo retounen remete yo ankò. Sètadi, bagay yo un petit peu di pou kominote nou an. Pa sèlman nou menm non, tout moun nèt wi k ap fonksyone nan kwen an. Paske depi yo pa dakò, ou pa dwe fè l. Ou konprann? Ya. M espere ke nou wè, nou li, epi nou eseye konprann. M espere ke nou wè, nou li, epi nou konprann. Epi de manyè aske pou nou kapab omwen wè nan ki mezi nou kapab etabli mwayen ki genyen pou nou fonksyone.